Fanatik Lanmou Kreyòl, kòman nou ye? Anvan tout bagay, m espere nou ke nou anfòm, ke n ap pase on bèl jounen. Pou moun ki poko rekonèt mwen, non pa m se Daphrina, bienvenue ankò nan yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, nou pral gen chans pou nou konnen kòman nou kapab eskane nenpòt dokiman, swa paspò nou, swa ak de nesans nou, swa ekstrè achiv nou, ekstrè achiv nou. M ap montre w kòman w kapab eskane nenpòt dokiman. Byen souvan nou konn wè nou ka bay fè yon paspò pou nou yon lòt peyi, ou ka wè yo di voye eskane ak de nesans ou voye pou mwen, ou pa konn kijan w fè, e petèt tou ou ka gen yon fanmi w ki lòt bò ki di eskane dokiman sa voye pou mwen, m bliye, ou pa konn kijan pou fè, ou oblije peye yon moun pou l ka fè l pou ou. Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman w ka fè l byen senp, byen fasil sou iPhone, sou Android. Rete sou chanèl pa w la, gade jiska lafen. Let's go! Ok, n ap gade flèch la, n ap ba l notas. Lè nou fin klike sou notas, nou pral anba, n ap ba l anrejistre sa pou iPhone. Apre sa, n ap bay nan kamera. Apre sa, n ap bay escanear documento, eskane dokiman. Lè nou fin klike sou li, dokiman ou vle eskane a, w ap ka eskane. Ou pa bezwen klike pou l fè foto, just ranje l byen fason jòn nan, depi w wè bay jòn nan fin bay, l ap fè foto a byen, l ap eskane l byen. Apre sa, ou anrejistre sa e kèt aranjman ou si w vle ou ka fè, ou bay anrejistrasyon. Lè w fin guarda l, epi tou, ou ba l nan anrejistre ankò. Apre sa, ou ka mete lòt non, epi tou bay listo. E vwala, men l parèt anlè a nan dokiman, epi tou nenpòt lè lè w bezwen w ap jwenn li. Pou Android. Ok, n ap bay diri. Apre sa, lè nou fin ba l nan diri, n ap ba l nuevo pou nou kreye yon nouvo, epi tou nou bay nan escanear. Apre sa, lè nou fin klike nan escanear, apre sa, dokiman w bezwen eskane a, ou ranje l byen, epi tou pou kont li l ap fè foto a, ou pa bezwen klike. Depi l pare, li bon, li wè jan l bon, epi tou l ap fè foto a, epi tou ou ba l anrejistre byen fasil, e ou ba l anrejistre ankò, guarda anlè a. E vwala, men l parèt anlè byen fasil, byen senp. Nou wè, mes amours, se yon bagay ki trè senp, yon bagay ki byen fasil, jan m di nou, ou menm ankò a telefòn ou, ou ka fè. Si w pa te konnen, pa bliye ban m yon like, konsa w ap ede m anpil sou chanèl la. E si w poko abone, m ap envite w pou abone, konsa lè m poste yon nouvo videyo, w ap ka toujou jwenn li. Pa bliye pataje videyo avèk yon zanmi w pou l ka konnen kijan l ka fè l. O si toutfwa yon moun pa konnen, ou ka toujou esplike l kòman li ka fè l. Kijan w konnen, toujou pataje sa w konnen avèk yon lòt moun ki pa konnen. Pa bliye, se zanmi pa nou a Daphrina ki te la avèk nou ankò. N a wè la pwochèn fwa. Bizou.